mesye. DJ ba nou ban nou ti sèvis. Bilou Bolivar, ou sou plato a wi. Ou sou plato a. Bilou Bolivar, ou sou plato a. Konnen gon gwo moun k ap fè hit anndan Santiago ki sou plato a la. Anpil moun ap tann, anpil moun ap ekri. M ap di bonswa tout moun Kanada, Frans, Etazini, nan tout kwen mond lan, Ayiti, tout moun k ap swiv nou. E tout moun ki t ap tann cho sa jodi a, ebyen sou plato a, ou poko janm konn ki moun ki pral sou plato a. Ok, men ou pa konn kiyès. Nou ka kòmanse avè l. Kote l chita, n ap kòmanse pale ansanm avè l, epi lè n rive nan non l, l ap vin chita bò kote m nan cho sa. Ok. Ya, nou konnen w ap tann, nou konnen, nou konnen anpil moun enterese a cho sa. Santiago, tout moun branche, tout kote, nèt, pa gen pwoblèm. Kòman w santi w nan kay la menm? Nou poko ap bay non, non. Kòman w santi w nan kay la menm? Ti jan strese. Strese. Ok, misye di m li strese. Misye di m li strese. Pa gen strese. Pa gen pwoblèm Presley. Ok, anpil moun. Janjan Lajan, Janjan Lajan nou konnen l pa ka pa la. Bon bagay, nèg nòmal. Nou pa bezwen di paske mwen gen de bagay m t ap di, mwen gen kèk ti bagay nan Santiago k pa rete byen. Ok. Pa gen pwoblèm. Ki animal prefere w zanmi pa m? Chat. Chat. Chat ou renmen. Ok. Pa gen pwoblèm. Ki moun sou paj ou ou santi ki yon modèl pou ou menm? Sou paj Facebook ou, paske ou se yon nèg ki trè popilè, konprann sa m vle di w la non, atravè ke Etazini, Kanada, Frans, Santiago, anpil moun k ap swiv ou, anpil moun Wanament ki renmen wè w, ke w vin avèk yon stil. Si m ta va di ki stil ke li ta ye, gen anpil moun k ap gentan konprann sa ke m vle di a, de kiyès ke m ap pale. Pa gen pwoblèm. Ki moun sou paj ou menm? Ou santi ki yon modèl pou ou menm, ke ou. Tout moun k ap jere yon bagay pozitif, tout se yon modèl pou mwen. Ok. Tout moun k ap, ki yon modèl, tout moun ki pozitif sou paj li. Sa vle di misye li menm li pa fè pèsonalite. Depi w pozitif, ou se yon modèl pou li menm. Pa gen pwoblèm. Ki non w? Pa konn si se non atis la oswa non pèsonèl mwen. Pa konnen, ba, bay non! Islando Joseph. Islando Joseph, pa gen pwoblèm. Ou gen aksè pou vin chita Islando paske nou gen anpil koze nou pral pale nan kay sa. Nou gen anpil koze, anpil koze. Kòman w santi w nan kay la Islando? Jije pa nou. M santi m alèz paske m jwenn mwen lakay mwen. Ok, Islando santi l alèz lakay li. Pa gen pwoblèm Islando. Ou di w santi w alèz, nou pral wè si w alèz vrèman vre. Ok. Islando Joseph, di m kòman w santi w menm? Bon. Nan minit sa menm. Anpil moun k ap swiv, gade moun k ap swiv. Oparavan, m te santi m yon ti jan strese, men pou le moman m jwenn mwen nan lanbyans. Ok. Islando santi l nan lanbyans. Islando ap joufre pou l wè moun k ap ekri m, k ap ban m kesyon sou li menm. Nou pa gen pwoblèm. Islando, n ap gade w. Trè fre, linèt, bagay chè, bagay nòmal, trè klasik, trè bagay, trè mòdòp. Sa nou pa bezwen pè di l, nou toujou wè Islando se yon nèg ki viv vil Santiago, yon nèg ki pran ti plezi tankou zòt, konprann sa m vle di a, tankou Bòs Razwa konsa, tout moun konnen, konprann sa m vle di a, tankou Janjan Lajan, DJ Wadmix, se yon nèg, nèg sa yo pran plezi yo. Islando li menm tou se yon nèg ki pran plezi l. Nou kapab wè sa. Islando Joseph, ok, nou kòmanse. Islando Joseph, ki pi gwo souvni nan vi w? Ke w raple w de pi gwo souvni? Bon, pi gwo souvni, pi gwo souvni. Pi gwo souvni, se yon fèt m te fè tou dènyèman la wi. Ok. Se yonn nan? Yon fèt m te fè tou dènyèman la. Yon fèt. N ap vin sou fèt sa. Islando, nou konn ki fèt? Sonje fanatik yo, Islando. Islando gen yon souvni ke l sonje, se nan yon fèt. Judson Germain ap swiv ou, Leonaldo Fano ap swiv ou. Pa gen pwoblèm. Cho sa, e, lè sa, dat sa, sware sa, n ap vin sou li. Ok. Kòman w konprann e kòman w wè cho sa? Yon cho ki kòmanse pa yon nèg ki trè seksi, yon ti nèg, yon timoun. Ou konprann sa m vle di w la, yon nèg ki konsa, konsa. Kòman, èske w wè yon reyisit nan cho sa? Jan w wè m di w talè a, e lè m te pale w de yon bagay pozitif, tout Tout bagay ki pozitif, m nan yo. Ok. Esèpte sida. E si m vini la, se paske ke sa w fè a m apiye l. M dakò avè l a 90 pousan. 90 pousan. Mèsi Islando gentan renmen show a a 90 pousan. Sa vle di Islando renmen bagay k ap fèt la. Pa gen pwoblèm. Anpil moun ap swiv ou la, anpil moun renmen w, yon atis, yon bèl bagay. Sa yon moun ka di l? Islando bèl atis, anpil moun renmen, anpil medam renmen wè foto l. Kraze fraye, Ras Mistè Jose. Kraze fraye, pa gen pwoblèm. Ki atis Wanament ou wè k ap chante, k ap fè mizik ke w renmen? Paske gen anpil atis Wanament ke anpil moun di k fè mizik men ki pa rive sou yo, men gen kèk grenn tou. Gen anpil atis k ap evolye Wanament, men ki atis prefere m nan se yon nèg Ferye. Ok, se yon nèg Ferye. Yon nèg Ferye ki te nan yon djaz ki te fonde Wanament tou dènyèman la. Lè misye ap chante li rive sou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Aprè misye pa gen moun ki. Pa gen non, prefere. Pa gen, ok, ok, ok. Gen diferans ant renmen. Non, fò nou pale. Sa vle di, si ke moun nan pa prefere w, m panse ke menm lè moun nan pa prefere w, men omwen ke ou apresye, m panse ke ou te ka di l. Pa gen pwoblèm Islando. Islando, nou pa prale lwen ansanm avè w Islando. Pa gen pwoblèm. Ok. Islando, ou gen madanm? Poko gen madanm. Islando poko gen madanm. Islando poko gen madanm, men nou kapab di Islando gen fanm. Gen menaj. Ok. Islando gen menaj. Konbyen menaj ou gen menm Islando? Pou le moman m gen yonn. De, twa. Pou le moman m gen yonn. Ok. Pou le moman, Islando gen youn. Pa gen pwoblèm, Islando. Islando, gen moun ki di ke ou pa renmen boksè, ou pa renmen mete boksè. Bon. Sèl yon fanm m panse ki ta pou di yon bagay konsa, men li pap ka di l paske m se m renmen boksè anpil. Pa gen pwoblèm, mwen se yon fanm, paske mwen m gen fanm, m gen fanm Islando menm ki mete m an dirèk ki di m Islando pa renmen mete boksè. Bon. Sa ka yon kesyon pyèj, men fanm sa, e pa, sa pa egziste, sa pa egziste, sa pa egziste. Pa gen danje. Islando, konbyen boksè ke w panse ke w gen menm? De, youn, twa. M kwè w gen twa. M raple m te gen de douzèn boksè ak kat grenn slip pou si an ka. Ok, pa gen pwoblèm. Islando gen anpil boksè, se yon nèg ki gen plis boksè. M konnen Janjan di l gen boksè ke l poko janm sa. Men m konnen ke Islando gen plis boksè ke Janjan Lajan. Janjan pa bezwen vin fè djòlè. Islando gen plis boksè pase w. Pa gen pwoblèm. Nan boksè, nan yon lòt bagay ou ka bat li, men nan boksè Janjan ou pran gawòt. Bòs Razwa ou pran gawòt. Evolisyon ou pran gawòt. DJ Wadmix ou pran gawòt. M wè sa k sou avan, en. Non, Islando non. Evolisyon jere nou. Islando non. Pa gen pwoblèm. Ok. Islando Joseph, si m ta poze yon ti kesyon, èske w panse w ap ka reponn li? Pa gen kesyon k piti. Ok, pa gen kesyon, tout kesyon. Tout kesyon granmoun. Ok. Lè n ap gade Leonaldo Fanò, Leonaldo Fanò se yon nèg nou konnen, bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w la non, anpil nèg ki fè anpil hit, ou konprann sa m vle di w la non. Yo ta sanble di m ke misye fenk gon ti mennaj, nou konnen misye pa renmen, twò renmen fi. Èske, kòman w wè bagay sa? Paske m konnen misye se bon alye w, kòman w santi bagay sa? Moun yo fè manti. Paske Leonaldo pa gen ti mennaj. Leonaldo gen yon gwo mennaj. M panse ke Leonaldo tande. Leonaldo gen yon gwo mennaj. Gwo mennaj, gwo mennaj. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Islando Joseph. Ou poko gen pitit non Islando, pa vre? M gen yon pitit fi 7 an. Ok. Islando gen yon pitit 7 an. Pa gen pwoblèm, ou pral fè jalou. Nou konnen w kraze anpil fwaye. Non, m pap ka fè jalou. Ou pral fè jalou. Islando, ou pral fè jalou paske nou konnen ou fè anpil bagay. Sa fè w pa di m pral ere pito? Si l ta vin prezidan. Ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, tout sa yo ladann. Men senpleman nou, akoz ke nou konnen ke ou kraze fwaye anpil, ou konprann sa m vle di la non? Bon, men sa k di la, sèl ou k di l. Ok, non Islando, se pa sèl mwen ki di l. Non, pa sèl. Non, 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 pa di sa Islando. Non, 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 non. Non, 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 non. Islando pa di sa. Si m ta va rele, pa egzanp, m ta rele Mistè Jose, M ta rele bòs razwa la banm enfòmasyon. Ou vle m rele? Non, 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 kite m pale tou. Pafwa ou gon bagay ou fè, ou pa rann kont. Ou konn ap pale ak yon fanm li di li pa gen mennaj, li pa gen nèg. Ok, ok. Epi w ak fanm sa, epi mennaj oswa mari a rive konnen yo kraze sa. Men se pa yo ki koz salè sa. Ou pa sa m di w la? Ok, nou pa gen pwoblèm. Si fanm nan te mete w alèz, ou t ap ba l vag. Islando, sa poko rive w jan, sa poko janm rive w pou w gon bon patnè epi w pran madanm li? Ou kouche madanm li, w arive kouche madanm li? Non. Non. Islando, ou konn nan cho sa, ou pa dwe bay manti? Bon, si m ta va bay manti, tèt mwen m ap bay manti. Se mwen ki konnen sa m ap, sa k ap soti anndan m yo, si yo verite ak si yo pa verite. Pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm Islando, nou pral kenbe w. Mwen m pral rele yon moun k ap swiv live la pou m demanti Islando. Islando fè sa deja. Mwen m di Islando fè l deja. Pa gen pwoblèm. Ok. Ki mizik prefere w? Bon, kesyon sa pou m panse li ka gen 2 volè pase Ayiti ak isit la 2 bagay diferan. Èske se isit la oswa Ayiti? Isi a, paske se isi a w ap viv. Isi a, isi a ke w fè tout bagay, yonn nan nèg ou m toujou. Pla prefere m, avan doktè te entèdi m manje bagay ki fri, e se yon pla yo te rele churrasco a lo pobre, ki te vin ak ze fri, vyann, zonyon plis pòmdetè fri. Se sa k te prefere m. Bon. Gad manje Sandro menm. Gwo koze. Gwo bagay. Atis rete atis. Tande manje. Atis rete atis. Bèl atis, toujou fre. Fwa dènye ou bay yon vès. Yon tèt vès ou bay. Bay lajan wi. Bon, m pa konn kiyès nan yo. Si se griye, griye nwa. Wè, wè, wè. Bay sa, bay moun kòb. Bay moun kòb. Isando. Bay vès sa ou bay m konnen ki vann chè. Ou konn sa m vle di w a non. Bagay, m konnen gon CD, gon CD, gon CD kanè bay pou achte sou kanè, bagay sa yo, ou konprann, bagay ki gen bon jan kòb, Isando menm, ou gen tout kòb sa yo, on vès, paske nou pa bezwen bay pri vès la, men nou konnen se yon vès ki chè. Kòman ke w santi w ke lè w ap mete bagay sa yo sou ou menm, ou konprann sa m vle di w a non? On bèl pwen w te bat la wi. Gen moun ki wè w avè w konsa ki jis met on bagay. Di a se pou fè wè, se pou bagay, epoutan mwen avan m achte on bagay, m reflechi avè èske pitit fi m nan pa manke anyen kote li Ayiti a? Èske frè m ak sè m yo pa grangou? Avan m achte on bagay m mete sou mwen. Sa vle di priyorite m se pitit fi m nan ak fanmi m. Depi m fin jere tout moun sa yo, m pa vini pou m rete razè. Ok, m pa gen pwoblèm. Paske se tèt mwen dabò, apre moun sa yo. Trè byen. M dakò avè w 100 pou 100. Isando, ban m bon ti bagay pou m ka pale avè w pi byen. Konsa m pral ba w ti bagay. 100 pou 100, m dakò ak Isando. Biw. Yo rive, pa gen pwoblèm. Islando di yon bagay. Men w pa mete mennaj ou, Islando. Ou mete sè w. Ou mete fanmi w. Non, m pa mete mennaj se vre, men kilè m gen mennaj la? Sa k pou di w e pa yèswa m fè l. Islando. Non, se yèswa ou fè Islando. Nou pral pale koze, gen koze nou pral pale. Non. Ou konnen ke sou plato sa ou pa ka manti. Ou pa ka manti. Ou pa ka bay manti, Islando. Ou pa ka bay manti. Non, Islando pa mete mennaj la. Non, men tout fwa ou mande m si m gen mennaj, m di w wi. Se yon respè m bay mennaj la la wi. Non, Islando banm di w byen. Ou wè Fantom gen yon ane ki tòp. Epi m gen repons a sa w di a wi. Priyorite a, se lajan m depanse m t achte vès la pou m mete sou mwen a vre. M jere fanmi m, m jere frè m. A vle di, fanm nan ap travay. Gon seri de priyorite, priyorite lajan m pa tèlman genyen nan sa. Se la m ye avè w la wi. Wi, wi. Fanm nan ap travay, m ap travay. Gon seri de obligasyon li pa ban m. Men priyorite m di w la, priyorite ekonomikman wi. Men priyorite amourezman, nou poko rive nan pati sa non. Priyorite santimantal bagay sa yo a. Ok, pa gen pwoblèm. E la m ye avè w la. Medam yo nou tande, Isando son fanm, nou gentan wè. Isando son nèg, ekskize m, son nèg ki pap bay fanm lajan. Isando son nèg ki pap bay fanm lajan. Se pa mwen ki di l. Non, se pa mwen ki di l. Non, Isando, non, non, non. Se pa mwen ki di l. Fanatik yo, non, Isando. Mwen m pa fè manti. Se ou menm k ap pale. Isando, priyorite lajan l se pou pitit li, se pou fanmi l. M pa konnen. Isando m pa gazo non. M pa gazo se ou k di l. Pa gen pwoblèm. Isando, sa poko rive w ke w pou gen yon fanm epi yon zanmi w pran l? Yon zanmi m pran l? Wi, sa rive m. Oh, sa rive m monchè. Ok. E kòman w te santi w? A yo te di m ou te kriye anpil. Non, m pa kriye. M poko janm fè sa. M kriye se lè kè m kontan. Non, non, non. Tifi wouj la. Ou kriye pou li deja? M kriye se nan Ou kriye pou tifi wouj la? Bon, m pase plizyè fanm wouj, m pa konn kiyès nan yo. Ah, m pa konnen. Ou konnen kiyès sa ou te kriye pou li a? Non, antouka, frè m poko kriye. M poko kriye pou fanm. Isando ou kriye pou fanm. Non, m poko. Lè zanmi w nan pran fanm sa, ou kriye. Isando, ou met ajenou nan pye fanm nan, fanm nan pa aksepte Isando. Non, bon, sa li li. Non, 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 sa rive deja. Bon, sa sèl pou Bondye m fè sa, wi. Gen moun ka rele. Gen moun ka rele nan cho sa. Gen moun ka rele, Isando. Se pou Bondye m fè sa. Gen moun ka rele nan cho sa. Moun ka rele nan cho sa. Non, sa e pou Bondye m fè sa, monchè. Kriye ou di, wi. Ok, pa gen pwoblèm. Isando Joseph. Non, non, Isando, ou kriye deja pou fanm. Non, pa fè l. Pa fè l, ou kriye. Isando, pa gen pwoblèm. Isando, ou te jwenn yon envitasyon nan anivèsè de Ricardo Camille, pa vre? Non. Èske ou pat gen yon, ou pat pral nan anivèsè Ricardo Camille? Non, m pat gen envitasyon sa. Men ou te konnen dat anivèsè? Non, m pat konnen sa. Ou pat konnen? Non. Ok, nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Isando Joseph, m panse ke ou gen yon jou ke ou te gen yon kote ke ou ta pral sòti. Pandan ou ta pral sòti a, pandan tout zanmi w t ap tann ou ap rele w nan telefòn pou yo jwenn ou, men ou te gon ti jan okipe. Men ou te okipe avèk yon moun, m pa konnen. Men se pa t moun kote ke w rete nan kote w ap viv la menm. Se pa t moun ke, menm moun ke w di ki prefere w la, yon lòt kote. Paske w di m ou gen 2 kay. Ou gen yon kay kote pèsonèl, e gen yon lòt kay ke w dòmi. Ou dòmi nan 2 kay. Lòt kay m dòmi lakay mennaj mwen. Ou gen yon lòt kote w dòmi. Pa gen pwoblèm. Kay sa e kay mennaj mwen ye. Depi w wè m pa dòmi lakay mwen la, e la m ye. Sa pa konn rive w yon jou epi w gen yon bon zanmi w, bon zanmi, pa gen pwoblèm. Isando, w ap make di wi. W ap make pwen. Pa bay manti sou cho a. Nou gen nou ka rele moun. Nou ka rele moun. Non, nou ka rele moun. Lè sa a, m t ap pi plis alèz pou wè verite yo, kòman verite yo t ap soti pi byen. Pa gen pwoblèm. E kè boul lajan ka demanti w. Bon. E kè boul lajan ka demanti w. Menm si e kè fou, bon m ta renmen pou e kè demanti m. Non, e kè ka, non m ka rele e kè kounya la m fè e kè demanti w. Paske Isando gen yon jou Ou pa dòmi kay mennaj ou, dòmi nan yon lòt kay. Sa poko rive w. Ou pa dòmi kay mennaj ou, ou pa dòmi lakay ou, dòmi kay yon lòt mennaj. Sa poko rive w. Pa bay manti sou plato a. Ou pa ka bay manti. Yon atis, yon vrè atis pa nan bay manti. Kite m panse. Pa bay manti sèlman. Sa poko rive. Si w wè m ta dòmi. Depi w ap panse, se ke ou pa bay manti. Sa poko rive. Bon pou m byen di w, depi m Chili, premye dòmi m dòmi deyò lakay mennaj mwen an. Ok. E premye dòmi l dòmi lakay mennaj li. Èske w poko janm twonpe mennaj ou? M pa konnen pou ansyen yo non, men se la li m poko twonpe. Pa gen pwoblèm. Nou pa gen danje. Islando, pa gen danje. Ou poko janm twonpe jiskaprezan. Non, m pa di w m poko janm twonpe yon fi non. Men sa m avè l pou lemoman la, m poko twonpe. Ok, pa gen pwoblèm. Ou marye deja? Non, m poko. Ou poko marye. Pa gen pwoblèm. Islando poko marye. Pa gen pwoblèm. Chak ki dat ou achte rad menm? M pa gen dat fiks. M ka pase devan yon shop la, m wè bagay m renmen m achte l. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa vle di Islando pa gen dat ke l achte rad. Sa vle di se yon nèg ki toujou ap achte rad. Kòman ou konprann ke manman w ap viv Santiago? Manman m mouri. Manman w mouri. E kòman ke w te santi w ke menm moman ke se yonn nan moman ke m santi ke lè ke w pèdi manman w, yonn nan moun ki pi chè pou ou menm, kòman w te santi w moman sa yo? Bon, pwen sa se yon pwen ki trè enpòtan. Manman m mouri se vre, men ak lanmò manman m nan m pwouve w sa m te ye. M te fenk pati m gen 1 an, manman m mouri pou 1 pou 2. Bay tout zanmi m yo te ka di w. Manman m mouri, yo di manman m mouri nan samdi, nan lendi m antre Ayiti. E menm piblik la ak tout moun, m pa fè anyen. E mwen ki fè tout bagay. Sa vle di si yon moun vle yo ka demanti m anba live la la. Menm si kou a kraze m vre. Men m pwouve soti m te soti a, biw m konn ap lage. Gen fanmi m ki konn ap di se sèl pou rat m te konn travay. Tout fèmen bouch yo kounya. M pwouve ke m pa t soti pou granmesi. Sa vle di pwen sa w touche la se yon bèl pwen li ye. Se yon bèl pwen. Sa vle di ke moun, gen anpil moun konnen ki pote anpil kritik pou jèn, se rad, bon, lè moun nan fre, bagay sa yo, ou konprann. Islando li menm, manman l, li soti pou 1 pou 2 manman l mouri l desann, l al pran responsabilite l. Bravo, felisitasyon. Mèsi freo. Se sa ki yon gason. Bravo, felisitasyon e m se yon modèl. Apre bravo a ka gon kle. Se yon modèl e cho sa l pa la pou fè voye monte, m felisite w e m panse ke anpil moun, ke anpil jèn dwe swiv ou. M pat ba w sa. Islando ankò bravo. Felisitasyon freo. Pa gen pwoblèm. E kè boul lajan, se pa mwen ki di kesyon sa e pou ou. Fè l site non fanm la avè l nan moman la. Pa gen pwoblèm. Islando ap reponn sa pita. N ap rive sou li pita. Pa gen pwoblèm. Ok. Kocho wi, pa gen danje. Islando se yonn nan moun ke pou anpil jèn ap swiv li. Pale m enpe de papa w. Papa m. Apre manman m te fin fè kòmsi tout sa k pi enpòtan, pi gwo sakrifis la li mete m atè, papa m ki fè tout bagay pou mwen. Ok, sa vle. Depi m gen lespri se li k ap lite, li menm sèl. Ok. Li menm sèl ki fè m rive kote w wè m ye la a, m ka fè sa m vle, soti lè m vle, antre lè m vle, men tout sa m fè se sou zòd li. Malgre m chile sou zòd li m ap travay. Bon, gen yon bagay Sandro di ki fè m plezi. Malgre ke l chili l ap travay, l ka antre lè l vle, men l sou lòd papa l. Sa vle di ke w fyè de papa w. Fyè de papa m a 100 pou 100. Sa fè m mete non l la. Ok, non l la sou kè l. E Sandro ki kote w te lekòl? Sa pouse m ke pou m poze yon jèn kesyon, yon jèn k ap pale konsa. M pa ba w manti si m te fanm m t ap damou. M renmen jan w ap pale a, w ap byen pale. Kindergarten, m fè kindergarten mwen Rosemary. Apre Rosemary, Georges Muller. Gwo lekòl. Apre Georges Muller, m kite Georges Muller paske m te gen yon zanmi m apresye anpil, m ale Lefa. Lefa. Gwo lekòl. Alepòk Lefa t ap trennen. Bagay yo trè rèd pou mwen. Mèt Sòn ap zongle m pou dikte bagay sa yo, m nan nevyèm. Non, ou se yon nèg ki te kreten anpil, laverite. Non, ou te kreten. Ou se yon nèg ki te kreten. Kite m reponn ou. Non, m pa gen pwoblèm, w ap reponn. Nan primè m te kreten anpil. Men ou te kreten. Nan primè m te kreten anpil. Non, ou te kreten nan toulède. Non, e pa vre. M gen referans, m gen referans, ou te kreten, Sando. E pa vre. Nan primè. Ou te kreten. Nan primè m pa t gen pou mwen. Nan primè m pa t gen pou mwen. Jòz ap ri, Jòz ap ri, pa gen pwoblèm. On nèg ap fè mwayèn 2 lekòl. Non, e pa vre. Mwayèn 2. Isi nou pa ka fè mwayèn 2. E pa vre, monchè. Pa gen pwoblèm. Bon, bagay m konnen. M mèt pèdi 2 egzamen, m pa ka fè mwayèn 2. M gen kopi kanè yo, Isando. Ban m yon ti pwòp. Oh, oh. Bon, Isando, m konnen ou te konn fè mwayèn 2. Nan primè, mwayèn 5 ki te konn sove m, avrèdi. Men antre m antre Oswald Durand, m ap jwenn de ou twa moun k ap ede m reponn sa. Oswald Durand m te toujou nan top 5 yo. Lis 5 moun. Pa gen pwoblèm. Premye a senkyèm. Mwen rekonèt ke w te konn fè mwayèn 2. Isan, e, Mistè Joseph ap ri w la, wi. Non, mwayèn 2 a m pa t ladan. Julie ap ri w la, wi. Mwayèn 2 a m pa t ladan. M toujou sove ak mwayèn 5 0 0. Mwayèn pèp la. 5, 1. Mwayèn pèp la, pa gen pwoblèm. Non, men segondè pa t gen bagay konsa. Se vin pran baton. Ok, pa gen pwoblèm. E Sandro ka kòmanse di w avan ke live la kòmanse ke m fyè de ou de fason ke w ap pale, de manyè. Konn toujou konn ap swiv ou, ou konprann? E ou gen yon stil ke w te vin avè l, ou gen plizyè. Pa egzanp, nèg bi w la, men m ta renmen ke pou w eksplike m ki kote w soti avèk nèg bi w, paske bagay sa fè anpil aktyalite, anpil lit sou Facebook, bank pwèl, tout sa yo, ou konprann sa m vle di an? Eskize m, paske m panse fò nou di mo jan yo ye, m pa panse ke sa ke se yon bagay ke li ye, bank pwèl, epi nèg bi w la, paske bagay sa yo trè mache, bagay sa yo fè hit sou Facebook. Depi moun nan pa bezwen di Sandro, depi di bi w sou Facebook, tout moun gentan konnen sa l vle di. Èske w ka di nou kote w soti ansanm avèk bagay sa? Afè bi w la, M ap tou pwofite di sa. Atis pa depann de yon seri de bagay. Atis, ou atis natirèlman. Ou pa fòse chèche atis. Se atis ki chèche w. Pandan m Chili a, pandan m Chili a, e m wè m toujou ap soti, m ap lage foto, bagay sa yo a. E m wè foto ap lage senp senp konsa. Epi mesye la gon foto m ap mete biw nan, e biw la m lage, sa m lage a se yon bonm li ye. Ale di bon m nan eklate biw! Biw! Lè m gade epi m wè biw la epi m wè m gon zanmi m yo rele Kivens, m gen yon lòt yon zanmi fi ankò yo rele Djinou, Kot sè Jidnèl. Lè m gade m wè moun sa yo pran biw la, yo eklate avè l. M di e genlè biw la se yon bagay pozitif li ye. M tou pwofite liy sa, m te nan yon liy dwat deja wi, m vin pi dwat paske m vin gen anpil moun k ap swiv mwen. Nan laverite ou gen anpil moun k ap swiv. Se pou Facebook, m pa konn lòt kote yo, ou gen anpil moun. M pa konn lè w pran lari, kijan w pran lari, kòman w ye avèk moun. Men se pou Facebook, ou gen anpil moun k ap swiv. Ah, gen kondisip la, si m t ap bay manti yo t ap demanti m wi. Ok, kondisip la fenk di m konsa, ou monchè, ou konn, Non, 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 gen kondisip la, si m t ap bay manti yo t ap demanti m wi. E sa kondisip lan di m, se sa kondisip lan di m, ou konn ap fè mwayèn 2, pa gen pwoblèm, ou konn ap fè mwayèn 2, la pou yo. Wè, misye konn fè mwayèn 2, misye pa vle admèt, pa gen pwoblèm. Fanex la, big patnè m, Fanex Joseph. Yo di Victor ankò kondisip mwen. Pa gen pwoblèm, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Mistè Jose fenk ekri, Mistè Jose di m ou son nèg k ap bay anpil manti la. Ou p ap byen pase menm. Li di se vre w ap byen pale, men gen de manti ou bay anpil manti. Mistè Jose te avèti m, li pral takinen m. Sa vle di li kòmanse fè l la. Di Mistè Jose m pa pè. Nou pa gen pwoblèm, ok. Ok. Ou son nèg ki renmen, ou son nèg ki renmen linèt anpil. Pa vre? Pa tèlman non. Linèt la son kouvèti li ye pou mwen. Ok. Èske se paske ke ou gen yon pwoblèm nan zye, paske gen moun ki di ke w avèg, ke tout sa ke. Non. Ki fè w renmen itilize linèt? M mete linèt pou de bagay. Tankou jodi a lè m ap soti maten la, m mete linèt la pou solèy la. Ok. Men pandan m vin anndan la, m mete linèt la pou ede m jere estrès. Asa anba linèt la la, m ka di w m se wa. Ok. Isando ap jere strès. Pa gen pwoblèm. Men Isando m pa ka konprann live la gen anpil fi k ap swiv la. Biw. M pa konprann. E pa sèl fi, gen gason tou, gen gason. Non, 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 gen gason. E Yoldy Victor, konprann? Biw. Wè, pa gen pwoblèm. Sèlman nou konn kraze lou nan ti mat la. Ou konn fè 25 pwen. Sou 4, sou 300 pwen. Non, bon, nan ofisyèl, nan ofisyèl se 30 m te fè sou 300, wi. Men seksyon 2 m te fè. Men ou pa kab di ou te fò lekòl. Non, monchè, se, non, non. Ou fè seksyon 2 mat pa enpòtan, pa fè sa. Non, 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 non. Nan sèl biyoloji ak chimi ou deja ka jere 500 pwen, pa fè sa, monchè. Se seksyon 2 letwal fè. Seksyon C monchè, seksyon C ki matematik pa fè sa monchè. Li se ka wè la mwen se sa l fè. Oswald Dion te m di wi, seksyon 2 Oswald Dion te fè wi. Ok, nou pa gen pwoblèm. Ah monchè, pa fè sa. Ou pa ka fè, ou pa ka fè 30 sou 300. M pa pè di l, m pa pè di l, m fè 30 sou 300 sa pa, sa pa souke m menm non. Biwo chimik pi enpòtan frè m nan seksyon 2. Pa bon. Ok, pa gen pwoblèm. Mister Jose, modèl pa m, El Modelo, fòk piblik lan poze Mister Joe e nèg biw la kesyon. Non, e ke fin poze yon kesyon la. Jimmy Carter big up. Pa gen pwoblèm, anpil nèg ap poze kesyon. Kòman w konprann ke lavi Santiago menm? Antanke yon jèn mwen ki trè pozitif, kòman w konprann lavi Santiago menm? Lavi Santiago a sa li ye. Ou tap di yon bagay anplis? Bon, pa egzanp, anpil jèn ke nou kapab twouve, dèfwa nou twouve negativite a nan ou menm, yon nèg nou twouve, m gentan santi, m gentan wè ki pozitif, ki konsèy, epi kòman w wè vi a? Lavi Santiago a sa l ye. Toudabò, priye Bondye pou jwenn travay. Apre travay la se ekonomi an. E, men, jèn k ap presipite yo. Pa egzanp la, m gen 2 zan Chili, gen nèg ki gen 5, 6 an, gen nèg ki gen 9 an. Pa egzanp, lè m te vini an, kote m te desann nan, patnè a te gentan nan 6 an Chili, misye gen machin li. Men èske m ka di m pral swiv patnè sa epi m al pou achte machin? Non, non, non. Enposib. Pa egzanp, m gen 2 zan Chili la, nèg la fenk desann èpòt, li rele m, m Chili wi, epi nèg la gentan di, ah, Islando Chili, m Chili tou, epi se menm bagay la, e pa vre? M gentan konnen teren an. Jan Jan la gentan konnen teren an. Tout nèg yo gentan konnen ou fenk vini yo dwe mete w ba. Mwen e konsa m te fè. M vini Chili m nan 2 mwa m poko janm lage yon foto non. Anpil koze. M ap swiv teren an. Ok. Anpil koze sa n ap di la. Pran yo. Sa vle di, ou fenk parèt Chili, ou pa ka di ou pran teren an. Yon nèg ki te gen 10 an gen machin, ou pa ka al presipite. M dakò. Nèg la fenk vin Chili, li di l pran Chili. Sa vle di ke. Enposib, ou dwe respekte sa k te la yo. Isando, m pral di w yon bagay. Isando, m santi m jwenn nan ou menm. M santi m jwenn. Konprann sa m di èske ou pa twouve? Moun k ap rele nou, moun k ap rele nou, eseye pa rele nou, silvouplè. Fè nou favè sa, pa rele. Gen bagay m t anvi degaje, m pa t janm jwenn okazyon. Ok, ok. Isando, ou konprann pa moun k ap rele nou sou live la, pa rele nou, silvouplè, pa rele nou, konprann? Isando ap di anpil koze. DJ, ban nou ti bagay mwens, mwens pou nou, silvouplè. Ok. Pa gen pwoblèm. Isando, lè w te fenk vin Chili, paske nou konnen w Chili lontan. Ou konn sa vle di, ou gen? 2 zan, m fenk gen 2 zan Chili. Isando gen 2 zan. Kòman w wè lavi Chili pandan 2 zan nan menm, tankou tan ke w te vini avèk tan kounye a la? Bon, lè m te vini an, yon jèn te gen plis opòtinite pou jere yon seri de bagay. Men, akoz de kriz politik ki gen Chili a, sa vle di, si m t ap bay yon jèn konsèy, pa vin Chili nan moman an. Kòm gen yon gouvènman k ap moute, trè byento la, swiv bagay yo pou yo wè avan. Pase nan moman an la, si yon nèg vin Chili, m ret kwè soufri ou pral soufri. Apati de 1000 dola pòch ou gen an, w ap itilize li nan 2 mwa oswa nan yon mwa, epi apre sa, ou pa jwenn travay, ou pral rayi tèt ou. Ou pral rayi Chili osi. Kòm gen yon gouvènman k pral monte, eseye tann kòman bagay yo ye. Si gen plis travay, vini pase lè w di yon nèg Chili, yon moun Chili yo, kòman Chili, yon moun Wanament, Ayiti, kòman Chili ye. Li di non se egoyis ou egoyis. W ap byen vire biw biw, yon jan lajan mèt lakou bay sa, vle w pa vle yo evolye tou. E poutan e pa vre. Chili pa Chili ankò. Ok. Ou wè yon modifikasyon nan Chili. Yon modifikasyon totalman. Pase m vini Chili nan novanm 2015. Men premye semèn nan m ap travay wi. M gen 2 zan Chili, m gen 2 zan ap travay kote m ye a wi, m pa bezwen di w anyen ankò. E premye soti m soti m al dèyè travay, m toujou jwenn travay nan e nan menm aprè midi a yo rele m m al travay. Ou wè sa m di w la? Ou wè gen nèg ki la ki gen 2 mwa. Yon mwa moun nan pa travay. M pa konn gen nèg ki la ki gen plis mwa a ou di m. Ou konn sa m vle di la? Paske mwen m pa gen anpil tan non la, la m nan 1 an konsa la, men depi m vini m ap travay la, verite Bondye fè m gras la, depi m vini la, m pa janm p ap travay. Ou konprann sa m vle di la non? Ale di si yon moun di w y ap vini, kite l vini, y a wè reyalite a, men tankou frè m nan, m poko kwè pou misye vin Chili. Sando, si m ta poze yon kesyon, m panse ke w ap reponn. Pa egzanp, tankou, gen de moun ki di l ap vin Chili epi ou di, a, m pa ta swete w vin kounye a non, pran ti pasyans paske gon kriz politik, paske gouvènman k ap vin la la, l pa tèlman alèz avèk etranje, gen de bagay, paske y ap refòme politik anndan peyi a, sitou sistèm migratwa, ou konprann sa m vle di la non. Men moun nan di, moun nan di non, m gen moun ki nan medsin ki mande m konsèy, moun nan di, a monchè, jan mwen ap byen pase, bagay sa, m di non, pa di sa, ou konprann sa m vle di la non, mwen m te la, ou konprann sa m vle di la non, m te la, Isando te la, Isando rezide oubyen Isando gen dokiman, m rezide, m rezide, m rezide. Isando rezide, ou konprann sa m vle di la non. Ou konprann, granmoun nan peyi a, sa vle di ou menm k ap vini, w ap vini tankou yon touris, vi a p ap fasil pou ou. Sa vle di dèfwa ou di moun nan sa, moun nan santi ke bon, se vle ou pa vle l vini. Ki konsèy ke ou ta pote pou moun sa? Paske li enpòtan, paske se nou menm ki zye jenès la, ou konprann? Se nou menm ki zye yo, paske nou menm ki la, e nou menm ki konprann yo. Kòman w t ap esplike sa? Ou wè kesyon sa m pral rezime l an yon sèl, yon ti bout bagay tou piti. Chili, sa k ba w papye? Travay ki ba w papye. Si pa gen travay, ou p ap ka gen papye. E si w pa gen papye, kòman w pou fè viv nan yon peyi? M panse ke vi ap vin difisil pou ou. Sa vle di, tann li gen travay, tann peyi a amelyore, vini. Ok. Pa gen pwoblèm. Kote nou soti la, ok, pa gen pwoblèm. E kè boul lajan mande pou retire linèt la. Lòt faz. E kè boul lajan mande, m panse strès la, strès la gentan soti sou ou. Ou pè wi. Paske gen de kesyon ke m poze w la, ou konprann sa m vle di a non? E gen de kesyon, ou konprann sa m vle di a non? Ke w santi w strese. Sa poko rive w ke ou gon zanmi sekrè pou w rele l, ou di, ah monchè ou konn Santiago la monchè ba yo, ba yo, ba yo vin yon lòt jan paske m rezide la kounye a la papa ou konn nèg dou la ap fè kòb, monchè m ap kraze bon kèk moun anndan vil la, sa poko janm rive w, sa poko janm rive w. Non, m pa gen kalite sa lakay. Ok, Isando pa gen kalite sa lakay li. Men ou kraze medam yo vre? M pa kraze. Isando kraze wi. M pa kraze. Ben yo se pa amou yo fè. Non. Ben yo se pa amou yo fè. Non, Isando kraze. Se pa amou yo fè. Non, pa amou. Men nou pa gen pwoblèm non. Men se lanmou depi gen kraze gen lanmou. Non, men gen lanmou. Isando ou manyen anpil moun. Ou manyen anpil fi Santiago. Non se ou sa, lè w pral travay, ou manyen anpil fi wi. Pase metwo a toujou gen anpil moun. Lari a toujou an kongo. Ou manyen anpil fi. San w pa konn ap di eskize, ban m fon ti pase, yon pèl misit, ou manyen anpil fi. Ok, Boss Mayko. Non, misye pa vle pale Bòs Mayko, ou pa ka di m lè w nan metro, w ap pase m nan betiz. Bòs Mayko, misye ap pase m nan betiz. Lè ke ou Santiago, yon nèg ki sipèsta, yon moun tout moun konnen, ki toujou fre, toujou santi bon, ke anpil fi rive sou li, m konnen gen fanm ki deklare w, si w ban m manti m ap di w men ki fanm ki deklare w. M konnen gen fanm ki deklare w. Gen nèg, gen fanm ki gen madanm ki deklare Isando Joseph ke yo renmen Isando, yo renmen stil Isando. Gen fanm ki gen madanm? Wi. Ki deklare w deja. Gen fanm ki gen madanm? Ki gen mari, ki gen mari di. Eskize m, ki gen mari, ki gen mari, m konnen gen fi ki gen mari ki deklare w deja. Si w pa vle, mwen, depi w pa reponn. Lè m jwenn yon fi deklare m, se pi gwo fyète pou mwen wi. Ok, w ap vini Sando. Se pi gwo fyète pou mwen, paske fi ou wè k deklare w la, sa vle di moun sa gen yon lanmou twòp, twòp, twòp nan kè l pou ou. Li oblije fè sakrifis la, men fanm pa fè sa pou gason non. Ok. Ban m tou ba zanmi gason k ap koute konsèy sa. Lè nou wè fanm deklare nou, se fanm sa nou ta sipoze valorize l plis wi. Paske fanm pa fè sa fasil. Fanm ki arive deklare w la, se yon fanm ou ta sipoze respekte wi. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di ke Islando gen, m kwè pa de prè de. N ap soti Fanex. Fanex ap soti. Islando gen, m konnen pou semèn, pou mwa sa la, Islando gen 6 fi ki deklare l ke l renmen l, ou konprann? E pa li k di m, mwen m konnen. Ou konprann? M konnen bagay sa. M konnen gen prè de 6 fi, ok, ki deklare w Islando Joseph. Pa gen danje Islando. Yon zanmi fèk ekri m pou m poze Islando yon ti kesyon. Pa gen pwoblèm. Èske w poko achte tikè pou fi vini Chili deja? Soniz, e depi w kwè nan ou, ou pa bezwen pè kesyon. Ou pa bezwen pè kesyon. Ou vini, w ap tann tout kesyon y ap poze w yo, ou konnen w ka sòti. Ou pa nan mèt nou sòti. Pa gen danje. Islando. Yo poze m yon kesyon wi, de tikè pou fi. Yeah. Sa poko janm rive w achte tikè pou fi oubyen w pral achte l deja? Sa poko rive w? Nan ki sans tikè? Èske moun nan voye lajan pou m achte l pou li oswa moun ak kòb pòch mwen menm? Non Islando, w ap pase m nan betiz. Non, non, Ou menm avèk kòb ki nan pòch ou, w ap antre yon fi Chili. Non, m poko gen laj pou bagay sa. Islando poko gen laj pou l antre fanm Chili, men m konnen gon fanm w ap antre Ayiti. Non, monchè. Non, fanm sa viv sou gran ri espanyòl la, m konnen sa Islando. Islando bay m konnen, m ap rele referans. Sa w ap fè la, se wòl ou, se pati pa w la sa pou pyeje m, men non. Non, e pa pyeje m ap pyeje w. Moun te gen pwojè pou m antre a, se depi an 2016, nou an 2017 la. Ale di, moun sa fin fè vi pa l, mwen m gen vi pa m m ap prepare nan moman an. Non, Islando, m konnen gen moun, m konnen gon moun ki te sou gran ri espanyòl la. M konnen gon, m ka rele Mackenson, Mackenson ap ban m referans. Rele Mackenson frè. Mackenson ap, m ka rele Mackenson, m ka rele l. Bon. M konnen, m konnen, m konnen gen yon fi ke w ap antre, manzè ap afiche w sou Facebook, sou Instagram, sou WhatsApp, m wè l sou stati l, m wè foto w. Si yon moun ap afiche m nan moman, m ret kwè moun, se Chili pou moun sa ta ye senpleman. Non, moun Ayiti. Moun Ayiti, Islando Joseph. Non, non, moun Ayiti, ou fè sa. Ou fè sa, ok. Konbyen peyi nan vi w vizite deja? Chili dezyèm peyi m vizite. Ok. Apre Ayiti. Ok. Chili se dezyèm peyi ke Islando Joseph vizite deja. Pa gen pwoblèm. Kòman w santi w anpil moun lè moun ap poze anpil kesyon? Ok. 380, m pa konn si w rekonèt misye, m kwè misye trè popilè, se yon nèg ki trè popilè. M pa konn si w rekonèt misye, ou konprann sa m vle di w non? 380. Misye rele Wesly. Bon, m pa di misye pa popilè non men moun ki popilè yo m konnen yo. Sa vle di li ka pa popilè, li ka pa popilè pou blòk mwen an wi. Ok. Pase nèg ki popilè nan blòk an yo m konnen tout e yo fè eko. Men 3 80 di la m pa. Non sak fè ke w pa rekonèt 3 80 m konnen son nèg ki plis rekonèt fi. Ou konprann? Ou plis rekonèt fi. Ou son nèg ki plis rekonèt. Ou konprann sa m vle di a non? Lè bezwen li di w ok nou pap egzije Islando. Gen moun kap mande padon pou ou, gen moun m konnen kap mande padon pou ou. Ok. Islando Joseph pa gen pwoblèm. Yo di m ou son nèg lè ke w gon fanm ou toujou renmen ap swiv fanm sa ap espyone telefòn li, bagay sa yo, sa poko rive w ap fè jalou. Malgre w di w son nèg ki pap depanse pou fanm, malgre ou toujou jwenn fanm ki renmen w, men ou toujou ap espyone telefòn li. Depanse pou fanm nan gen lè l. M pa ka rete konsa m di m pral depanse pou yon fanm. Non, men fò w peye kay pou fanm nan. Men non, enposib. Fò w achte rad. Enposib. Non, talè, talè, talè. Si m sot avè w la, m envite w soti. Se nòmal pou m depanse wi. Ok. Men w pa ka di Islando n ap soti san ou pa konnen pòch mwen, san ou pa konnen kapasite ekonomik mwen epi se mwen ki pral depanse, enposib. Ok, sa vle di ou poko janm peye kay pou fanm. Sa poko rive, ok. Sa poko rive. Non, sa poko rive. Men l ap rive w kanmenm. Ou gen panse fè sa. Ou pral fè sa nan mwa desanm nan. M ka prete yon fi mwayen pou l peye yon kay. Prete? Wi. Ok, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Yo di m ok ou gen entansyon majistra Wanament. pa enposib non. Sa pa enposib. Entansyon yo la. Ki fè m gen entansyon m ta mayestwo Wanament? Se paske m wè m gon kapasite. E pa pou m devlope Wanament nan zafè wout, nan zafè limyè. Men ti pati pati fatra a, si yon jèn vle, ou ka jere Wanament nan sans sa. Paske ou wè kote moun viv. Ou pa ka ap manje sou fatra. Non, nou pa ka viv sou fatra. Pa egzanp la, konsèy m gen la, on nèg majistra, konbyen tan on nèg fè? 4 an? Ou 5 an? M pa vle. 5 an, menm lè, menm dat pou prezidan. Nan 5 an sa, si w di konsa, bon m ap pran mache Wanament la la, nan 5 an sa la, m ap branche sèl sou li menm. Pou mache Wanament la ka gen yon lòt imaj, kòmsi pou wè kote w ap manje. Nan 5 an sa oswa 4 an sa, mache a ap gen yon lòt vizaj menm. Ok. M dakò avè w 100 pou 100. Men, èske w pa panse ke nou menm ki nan dyaspora, nou menm ki deplase kite peyi a, k ap travay, ki nou wè bèl bagay anndan peyi, nan peyi kote n ap viv la, èske l pa mande ke pou nou fè yon maraton pou nou mete ansanm, paske majistra pafwa yo pa gen kòb nan men yo, pou nou fè yon maraton nou di, a, pa egzanp, Santiago oubyen e Chili, moun Etazini, moun Kanada oubyen moun Frans, n ap mete ansanm, n ap gen yon kont, n ap gen yon gwoup jèn Wanament, n ap mete sou pye epi n ap, sa k ka bay 20 dola, 50 dola, 100 dola, n ap voye epi nou fè yon gwoup jèn pou ede ranmase fatra oubyen plante plis pye bwa pou ke, paske menm mwen menm gen, ou pa ka di m ke w poko jwenn chilyen ki mande w pou al vizite peyi w deja. M pa konseye kenn jèn fè l. Kòb sa voye l jete. Kòman men kòman? Pou m ta fè yon bagay konsa, se sèl si m ta konnen majistra, kòb y ap fè nan stasyon an, kòb y ap pran nan men moun nan mache yo, li fè yon bagay. Li fè yon bagay. Ou kòmanse fè yon, e ou kòmanse fè yon bagay, w ap jwenn èd. Men m pa wè anyen. M ale Wanament nan janvye a la mèt la. Paske Wanament se lakay mwen m ye, m reziye m, m reziye m mache Wanament. Men Wanament se pa kòmsi, Wanament pa gen anyen, pa gen anyen ki avanse Wanament non. Menm Wanament ou te konnen an, kanal yo plen fatra. Malgre kanal yo, men gen majistra isi. Malgre kanal yo plen fatra, tande m wi. M gen yon ti galon dlo nan men m fin bwè. Lakay mwen m jete l wi. Wè nan 1 an m gen deyò a, kòmsi gen chanjman k fèt. Ale di si m ta di m ap pran Wanament pou m chanje Wanament, m ap kapab. Depi antouraj mwen vle. Men, e majistra, èske majistra pa travay? Èske ou santi majistra pa rive sou ou menm? Non, m pa anvi antre nan pwen sa. Non, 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 non. Ou ka pote koreksyon. Non, non, nou pa fè politik, nou pa fè politik. Men ou ka pote yon koreksyon. Pou m ta poze koreksyon, pou m ta abòde kesyon sa, fò m ta konnen antre majistra a ak sòti majistra a. Fò m ta konnen ak lè y ekri yon lèt y voye nan palman oswa nan palè a, èske yo reponn li? E. Men, eskize m, Isando, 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 Isando. M pa anndan, m pa anndan mèri a pou m konnen kòman bagay yo ap dewoule. Non, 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 Isando, nou se jèn. Nou se jèn. Pa egzanp, e, Bòs Razwa, Mackenson, DJ Wadmix, Jean Jean Lajan, Mistè Jose, e, Leonaldo Fanò, ou konprann? Leonaldo Fanò, Wesley Elistin, E kè boul la jan anpil moun ap swiv nou konprann nou se jèn nou se kote nou vini chili la nou konn wè chili pa menm gen menm reyalite avèk ayiti. M pap dakò pou kenn moun konpare chili ak ayiti tou non. Son lòt imaj ke nou dwe pote men kont majistra a. Si chili ta tande ou fè konparezon sa li ta sipoze kòmsi moun ta rizo wi. Ok klalo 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 men banm di w kont majistra paske majistra gen de kòb gen de lajan ki pa egzanp lajan moun ki nan mache a fòk moun sa yo toujou kontribiye ou konprann sa m vle di w la non. Moun ki nan dwàn, bagay sa yo, majistra gen anpil ti kòb k ap antre, toujou finans, k ap finanse, gen dè zòganizasyon. Men m ap mande kot moun sa yo? Kot majistra, gen 3 majistra? Jan m sot di w talè a, m gen fanmi m Wanament, m gen 2 zanmi m renmen anpil, m ta renmen lè m ap antre Wanament pou m antre alèz. Sa vle di pati sa, ou pa bezwen pwolonje l. M p ap antre nan politik. Ok. Sa vle di, majistra pa travay ni pa travay non, men antre m te antre nan janvye a la, pa t gen anyen k fèt. Okontrè Wanament vin pi mal. Gran ri a kraze. Kanal yo gen plis fatra, anyen pa fèt. Ok. Lisandro konnen m jalou? A pa gen moun ki pa jalou, a depi w gen. Men jalou nan, non, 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 jalou nan pi mal. Tout moun se sè Lisandro a, malgre m ap fè live la, men tout moun se nèg biw la. M jalou monchè. Tout moun se nèg biw la, men mwen yo pa janm nonmen non m anba live la. Fò nou pataje live la wi, si nou renmen sa k ap fèt la, pataje l. Like. Paske ote jou nou gen prè de 1000 moun ki wè, men yo manke yo pa like. Fò nou like live la, silvouplè, like li pou nou silvouplè, avèk yon gwo atis, Isando Joseph, kòman sa vle di, yon moun ki rekonèt, yon moun ki trè pozitif, ke l t ale Wanament, ke l pa wè ke anpil travay fèt. Li pa vle rantre nan politik la. Nou ta vle ale pi lwen, men l pa vle antre. Isando nou konnen se yon nèg ki fenyan depi l lekòl. Menm timoun tou piti te konn ap bat Isando. Se yon nèg ki fenyan. Menm si Isando gwo nèg, kouri konn kouri. Ou konnen m fè byen, men fenyan, fenyan li, kouri konn kouri. M fè 2 goumen nan vi an m deja, m pèdi youn m genyen youn. Ok, Isando fè 2 goumen. Ok, pa gen pwoblèm. M ta renmen rele kèk moun. Jean Lajan anba live la. Ki moun m ka rele la menm pou ta entèvni pou Isando paske m santi Isando ap ban m kèk manti. Nèg biw la m jalou, tout moun se nèg biw la. Ki moun wè m ta rele menm Jan Jan Lajan paske nou wè nou ap swiv. Ki moun wè m ta rele nan live la la menm k ap swiv la? Si m di w rele entèl ou pral panse se nan se kòmsi se yon konplo k te fèt. Rele moun ou vle paske m santi m dwèt menn. Non, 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 paske gen moun ki di w ap bay manti. M santi m dwat menn, rele moun ou vle. Pa gen pwoblèm, gen moun ki di w ap bay manti. Roro mwen rele w vle pa fè jalou. Èske Rose Kaline vle pale avè w wi? Pa gen pwoblèm. Ok Rose Kaline. Pa gen danje Rose Kaline. Pou m ta rele ok. Se nan m pran plis pran nan sa wi. Pou m ta rele Rose Kaline. Lan liy n ap rele l? Ok n ap rele w. N ap rele w Rose Kaline. Chèche Rose Kaline la wi. Ok. Jisonn Germain pa an liy? Rose Kaline pa la. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Tout moun sa yo moun ki an liy, pa vre Isando Joseph? Pa gen pwoblèm, n ap pran Jose. Envite anba. Ok. Pa gen pwoblèm, Mister Jose pral nan kay la. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Islando Joseph, kòman ou wè Mister Jose? Kòman ou konprann Mister Jose? Ou konn sa mezanmi se di, El Modelo, toujou, kon se de ti pwosè la fè. Nèg sa yo nan pati politik la. Ok, a vle di nou gen nan wè Mister Jose. Alo Mister Jose. Agera, agera, agera. Nou koze Mister Jose. Kòman ou konprann, kòman ou konprann nèg yo la nan kay la menm? Eh bay an bay gran nèg. W ap pran van. Monchè, ou konnen, e, Kòman ou konprann chwa a? Kòman ou konprann chwa a menm? Monchè, e, nèg di w la byen pase, Ok, DJ Pam ban nou sèvis paske n ap pale ansanm avèk mèt la, n ap pale ansanm avèk El Modelo. El Modelo kòman w santi w? E, nèg di w la byen pase. Tou senpleman nèg di w la gen bagay ke l pa vle bay verite a. Ou konnen se nèg ki kòken lontan. Ou konprann? Etazini fenk rele Mister Jose. Gon pakèt kesyon poze misye, misye pa janm reponn yo. Non, misye ap banm manti. Misye ap bay anpil manti, paske le jou fèt a, fèt kado a, mwen menm a Janjan, ansanm avèk de twa nèg, nou te rele misye, misye pa t dòmi lakay li. Ou konprann? E misye ta rive sou, misye pa dòmi kay mennaj li, misye dòmi kay yon ti dam. E ou konnen m konn bagay la mèt li. Ou konnen m konnen l. Isando reponn. Pote, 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 pote avi pa w apwopo de, e, e, paske mwen menm, mwen menm ou t ap manti, m panse ke w pa ka manti paske moun sa yo se, se, se alye w, se alye serye w. Mistè Jose. Mistè Jose di ke ou te gen pou al nan anivèsè Ricardo Rami, ou sot di manti la, fanatik yo, Isando ap bay manti, ou te gen pou ale. Non, anivèsè sa pa t anivèsè. Non, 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 eskize m, eskize m. Jan, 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 Non, eskize m. Ban m di w, menm jan la, menm jan la ka di w, sa pa t anivèsè. Ah, sa e komè m ki te envite m nan anivèsè pitit li menn. Wè, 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 nèg ap mal enfòme. Non, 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 ou te gen pou ale kay, ok, bon, ok. Ou te gen pou ale Ricardo Camille, ou pa ale, ou pa dòmi lakay ou, ou dòmi avèk moun. Non, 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 non. Ki te envite m nan anivèsè sa, se pa mwen ki di l, se pa mwen ki di l. Misye Jose di l la. Pou reponn Mistè Jose kesyon an wi. Anben, pa gen pwoblèm. Mistè Jose te di m bèy sa nan yon live. M ta kontan madanm mwen, li fache bèy sa wi, men lè ti doulou te rele m nan. Madanm mwen ta kontan m wi. Lè m raple l ke se met fè lapè m te resevwa nèg yo te envite m nan bèy la. M pa t ka ale, li di an ou gen rezon, m te akote w, te di m te fatige menn. Men sa k pa prefere oubyen sa k te prefere a ki te bò kote w moman sa? Bon mwen se sa m pa gen ni sa k pa prefere. Mistè Jose! Ou la Mistè Jose? Mwen la. Mwen la, mwen la. Misye di m li gen yon sèl fanm. Misye di m li gen yon sèl fanm, sèke sa ou di a e manti. Pwouve misye pou mwen. Di misye, ou konnen misye ap ban m manti Mistè Jose. E, e, nèg di w la, se nèg ki kòke depi an Ayiti, wè misye abitye frape menm kote. Ou konn, li konn sa m ap pale a, wi. E, nèg di w la, misye gen anpil, anpil, anpil ti odas. Ou konprann? E, misye toujou moute mennaj li, ou konprann, non, tout valè l. Men lè l nan lari, misye, pèsonn pa ka kenbe l. Ou konprann? E m konn misye, wi. Ok. Ban m di w, gade, Mistè Jose. Frè m. Mistè Jose. Ou vle di m konsa misye lè l nan kay la li gen madanm, men depi misye nan lari li pa dakò madanm li kenbe men l. Pèsonn pa kenbe l. Mistè Jose m konnen w. Mistè Jose m konnen w. Mistè Jose. Mistè Jose. Frè m. Mistè Jose. Sere koze w tande zanman m. Sere koze w. Mistè Jose. Bon, nou pa gen pwoblèm. Mistè Jose paske mwen m gen yon show, m gen yon show m pral fè avè w. Paske nou konnen kraze pra wi. Non, n ap pale, n ap pale. Gen bagay pou n pale. Non, non, Raoul, gen bagay pou n pale. Gen bagay Gen bagay pou n pale. Mistè Jose. Mistè Jose. Bon, m konnen se kraze pra ye. Ou pa fè lèl modelo. Ban m di w. Sa vle di, si nou ta vle ale pi lwen, menm lè nou konnen Nèg ou konnen an, ou konprann sa vle di a, mèt lafwa, menm lè nou konnen, madanm zòt toujou ap gade foto nou. Nou pa bezwen di la paske sa Islando nou la, ou konprann sa vle di a. Nou konnen mistè, Islando Joseph. Jan Jan lajan, nèg sa bay pwoblèm Santiago, ou konprann? Yo bare Islando, bòs Mayko. Gen bagay wap di la, Islando pap dakò non. Non, e sa menm ou pap dakò l pale. Mafya. Non pa gen pwoblèm. Lè m pran w, m panse ke w pap ban m manti jan Islando ap ban m manti la. Ou konprann sa m vle di la? Non, m pa ba w manti frero. Non, Islando pa bay manti. Non, m pa ba w manti. Pa gen pwoblèm. Islando. E Raoul, e m pral mete bagay sou mwen paske Kaline di m met bagay sou mwen paske tete m ap fè janjan siy. Mwen non, ase m pa konprann sa k ap pase la. M pral oblije met bagay sou mwen. Pa gen pwoblèm non, n ap pou ale, Islando ap pou ale. Islando pral chwazi pou ale la. Islando pral ale paske Islando ap di, w ap voye m ale pou mwen. Mister Yo, se te yon plezi wi. Pa gen pwoblèm non. Mèsi dèske w patisipe ansanm avè nou. Yeah. One love. One love. Ok, nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, se te Mister Jose ki te ansanm avè nou. Jiston Germain di l, met gad, met gad sou li, pa gen pwoblèm. Anpil moun di ke nou pa salye tout moun Ayiti, nou salye tout moun Ayiti, pa gen pwoblèm. Rose, Rose Kaline Baptiste se moun pa w? Zanmi m, bon zanmi m. Zanmi pa w, pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Ok. E kè bout lajan wi la? Non, e kè bout lajan pa la. Boss Mayko. Ya, e kè la. Ah, non, E kè pa la. E kè la, e kè la, e kè la. N ap pran e kè. E kè bout lajan. Pa gen pwoblèm. N ap pran e kè. Justin Germain, n ap vini sou ou wi. N ap vini sou ou paske ou menm ansanm avèk Islando Joseph, nou kenbe Facebook. Pa gen pwoblèm. Islando, kòman w santi w? Strès la ale? M pa konprann. W ap tranble, Islando? Non, pa gen bagay. Non, w ap tranble, Islando. E poukisa w ap tranble la? Paske w wè e kè pral pale. Non, pa gen bagay konsa. Non, e kè pral pale. Ou pè. Non, pa gen bagay konsa. Non, ou pè. E kè konnen m dwat. Sa vle di kote e kè ye? Si gen moun ki plis konnen m dwat nan Chili, se e kè. Li apre sa, e kè lajan. E kè pou lajan. A gen la. A gen la, Zanmi pa m, tout moun. Ya pa gen pwoblèm. Bagay atis. Depi w rele sa, ou gentan wè bagay atis. E kè pou lajan. Bagay atis. Kòman w wè live la? Bon m mete mayo sou mwen papa. M pa konprann mesye. Ou santi chalè men ou santi chalè. Sa k ap pase konsa? E pa jwèt non man. Ok. Kòman w konprann Islando Joseph menm e kè boul lajan? Ah, Islando ap byen pase, Islando ap byen pase freo. Men misye ap banm kèk ti manti la tou men. Èske w pa santi ke misye ap bay manti? M sispèk misye ap banm kèk manti la m pa renmen men. Non, misye pa dwe ap bay manti konsa paske nou pa ka, m pa ka gen baz mwen e kè boul lajan, Mistè Jules nèg sa yo gen enfòmasyon, Judson Germain gen enfòmasyon, Jean Jean Lajan gen enfòmasyon, Bòs Razwa, Mackenson, DJ Wadmix, anpil nèg Santiago gen enfòmasyon pou misye ap manti m konsa. Hein? E kè boul lajan? Èske w pa gen yon kesyon pou Islando Joseph? Ou pa gen kesyon pou Islando Joseph? Monchè, kesyon m gen pou Islando a, monchè, li pa vle m poze l. E si m poze li, tèt li ap fè m mal yon fwa. Non, gen de kesyon, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Èske ke ou pa gen kesyon pou li? E kesyon m gen pou Islando, bro, kesyon m gen pou Islando, menm si m wè m pa parèt, m pa konn sa k pase, bon, n ap pale. N ap pale an granmoun. Pa gen pwoblèm. E kè, e Bès Romarion di ke ou kache, ou kache, ou pa vle parèt nan live la, m pa konn si se pwoblèm entènèt ou gen, gen lè w pa. Non, m pa konn sa k pase, m pa, non, m pa konn sa k pase non, bro. Apèn m pral mete mayo a sou mwen, menm si m pa parèt, bon, tout moun konnen yon nèg lèd m ye, m ka pa vle parèt, e a wè. Non, m pa konnen. Islando di w se yon nèg ki pa renmen peye bil ou alè. M pa konnen. Non, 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 Islando, fenk di m sa, Islando. Non, Islando, fenk di m sa la. Ou ekri m la, Islando. Men, wè, ou tande tout moun yo, ou tande tout moun yo anba live la? Wi, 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 men Janjan di m ou paske w lèd. Enben, Janjan konnen. E mwen kesyon m gen pou Islando menn, kesyon m gen pou Islando, fò Islando afiche banm non madanm li la lap viv avèl nan kay aktyèlman la. Sa vle di ke ou ta renmen wè ke paske ane pral chanje pou Islando ta afiche l. Li pa bezwen afiche. Tou senpleman banm non fanm nan paske m konnen m konnen fanm nan. Li konnen m konnen. Zanmi WhatsApp mwen yo konnen madanm mwen. Non, m pa bezwen di. E, e kè pou lajan, Isanda pase akote, m pa konnen, Isanda pase akote, pale avè l pi fò toujou pou l tande. Ban m di w yon bagay. Mwen lè m avèk yon fi, m pa nan sere. A vrè di depi m renmen w wi. Depi m renmen w m Gen sa w avè l ou pa renmen l. Depi m renmen w m kwè m al ak ou tout kote. Non Isando, gen sa w avè l ou pa renmen l. M kwè m afiche m tout kote avè w. Isando lè m ap kite m kite avèk yon rezon. Isando, pa fè sa. Gen anpil gwo moun k ap swiv live la. Isando, gen moun ou pa renmen w avè l. Kite m pale. M afiche m fè tout bagay. Ok. Dekwa, lè si ta gon komisyon separasyon fèt m toujou gen rezon. Non, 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 ki, ki, Madanm mwen se valiz an wi frè m. Non frè m. Kote m fè li sipoze nan do m wi. M pa wè l sou paj Facebook ou. Oh non, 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 men paj Facebook, paj Facebook pa la pou afiche madanm non. Non, ou di se, non, non, kan, non, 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 non. Kan ou gen valiz, sa se yon lòt bagay. Valiz, valiz, nan moman ki pi favorab yo, valiz ou toujou la paske se la ki gen tout materyo. Non, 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 w ap manti. Non. Ou pa ka ap manti Jan Jan Laj ap swiv ou live. Ou pa ka ap manti Bòs Kaz ap swiv. Ou pa ka ap manti Mackenson. Si Facebook, si Facebook son lye pou ta afiche madanm li te ye. Tout pwofil a nèg se 2 moun ou tap wè ladan wi. Anplis ankò m gon bagay, gon bagay m remake k fè m plis pa nan afiche fanm sou Facebook. Depi w nan afiche fanm sou Facebook, lanmou sa w pa janm dire non papa. Moun ki egri de ou lè yo wè ak madanm ou, moun ki egri de fanm nan tou lè yo wè lè yo wè nou ansanm. Tout moun sa wè yo met ansanm pou yo fè koze, pote ba ni nèg, pote ba ni fanm nan epi sa w tande a la, relasyon an pap dire menm. Non, men panse on lè Se la, wè e la ki e la ki enpòtan pou afiche an, se nan kè yo mèt. Non, paske Paske m panse ke anpil moun ki pa afiche paske yo gen anpil. Pa egzanp, lè n ap pran yon nèg tankou Mèt Lakwa, nou pa nonmen non moun Mèt Lakwa, nou konnen sa, nou konnen sa. Sa vle di. Wè, menm lè m te nan lari a, menm lè m te nan lari a, m te gen plizyè fanm lontan. M pa afiche fanm ofisyèl la paske m pa vle. Men tout fanm yo, tout fanm yo konnen ke m gon moun ofisyèl yo, li se apre moun ofisyèl la yo vini. Yo te konnen sa. Ou pa fè pwomosyon. Yo te konnen sa. E sa menm. Non, Almona di sa la. Almona Rosny fenk di sa la. Moun ou avèl la, e sa menm. Renmen pa depan de Facebook frèm. Renmen depan de kè. Non, m panse ke yon lè konsa. Non, Isando, sa poko rive w avèk yon fi ke ou pa renmen. M konnen, m konnen. Isando pap manti, m konnen gen fanm ou avèl ou pa renmen. Pwen sa, pwen sa, Jis fanm nan renmen Isando paske Isando se yon atis, li deside bay yon bagay, ou pran. Pwen sa, pwen sa son pwen, son pwen, son pwen ki, on bagay long li ye, on bagay long li ye. Non, non, non. Dèfwa, non, dèfwa ou konn avèk yon fanm, ou wè fanm nan pa, ou renmen fanm nan epi lè w avè l, sa w te panse a se pa sa. Fason de panse, se pa bèlte k fè fanm. Fason de panse, e bonte a, bote a, de bagay sa yo diferan. Lò pou chak moun son kote èske w ap alèz. Non, non, wi, wi, m konprann sa. Lè w wè moun nan nan lari a, ak lè w a de ak moun nan yon kote n ap pataje ide, de bagay diferan. Non, Isando, ou gen lè w konn yon diplomat pase m, paske Isando, Isando pa kab jwe ak lespri m. Nou wi, bòs Mayko, m konnen nou p ap afiche madanm nou. Ni ou ni Janjan, ni Mistè Joe, nou p ap afiche madanm nou, ni bòs la, nou p ap, nou e konsa nou ye. Men pandan w di sa, pandan w di sa, m konnen madanm a Janjan, m konnen madanm a Mistè Joe, yo konnen madanm m, yo konnen mennaj m tou. Men èske w konn, èske w konnen fanm ou yo? Hein, non e pa yo, m pa m pa deyò ankò. Sa, èske w konn fanm ou yo? Paske m konnen. M pa deyò ankò. Non, ou pa deyò ankò. Jodi a? Hein? Jodi a? M gen kèlke mwa depi m pa deyò a. Ok, ok. Sou live la, Isando pa gen fanm yo ankò. M pa deyò ankò menn. E konsa m ye Ayiti tou wi. Non, Bòs Mayko e Mistè Jose m te prann li pa vini. Ou konprann sa m vle di a non? Rete tande Mistè Jose wap vini kanmenm. E nap pran Almonò paske Almonò, Almonò Rosny. Zanmi w. Zanmi m men se pou moun komsi m konnen 100 pou 100 vrèman. Ok, paske m wè l trè apresye w. Jistan Jamen di m lap soufri la wi. Etazini, ann al Etazini, sa w panse? Nèg bèy fredi ap tiye. M konnen nèg gen nèg ki gen fredi la, ou konn sa m vle di la non, ok, ok, pa gen pwoblèm. Non, Bòs Mayko, w ap vini kanmenm. W ap vini kanmenm, jan w ta vle a w ap vini. Mistè Jos, m ap vini. M ap vin sou ou. Isan, Isando jodi a sou live la. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ansanm avèk Jistan. Jistan Jamen, w ap di m sa k pase w wi paske m rele w ou pa pran. M pa gen pwoblèm. M ap pran yon lòt. Sa vle di ke ou pa vle vini. Pa gen pwoblèm. Bòs Mayko. M pa gen pwoblèm avè w non. Wè nèg sa yo lè w pran, lè w pran nèg tankou Bòs Mayko, ou pral di konsa kòmsi se konplo m te fè ak Bòs Mayko. Ay kon se de bèk. Non, Bòs Mayko se menm nou menm nan. E pou yo pral pwouve verite yo. Ok, pa gen, ok, pa gen pwoblèm. Mayko se menm nou menm nan. E Bòs Mayko kòman nou ye nan kay la? Bon, mesye m ap swiv nou la ak anpil atansyon. Avan menm ke m rive pi lwen, fò m salye nou, konprann, Islando nèg biw la, konprann, fò m salye Raoul e fò m salye tout moun tou k ap swiv live la, ou konprann. M sispèk gen bon pawòl k ap pale, konprann, e gen bagay m renmen k ap debat la. Men pa kont, gen bagay m santi ki twò bagay pèsonèl nou atake twòp. Tankou nèg la gen vi pèsonèl li, nou pale l de fi, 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 ok, li pèsiste, n ap pèsiste, li di non, nou fi, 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 ok, sa se kòmansman, so nou aksepte. Men, Sèl bagay m ap di nou, show a se yon bon show, e se yon show ki ka fè chimen l trè trè byen. Konprann? Il suffit ke gen de konsèy, nou chita pou nou pale an staff, paske m konnen Jean Jean Lajan se yon nèg ki kwè nan konsèy, konprann, fò Jean Jean Lajan E m kwè se misye se manager oubyen sa li ye an, konprann? Fòk nou pale. Ok, Jean Jean Islando ap byen pale. Yeah. Islando ap byen pale. Ok. E pandan Michael. Yeah. Ou sonje m te envite w pa vini? Bon, rezon k fè m pa t vini an, se pa paske kòmsi m pè cho a non. Mwen menm bouch mwen pa gen dlo. Ou konn sa trè byen. E ou mèt di Islando sa l ap di w, nèg anba lavil pa konn pè nèg. Ou konprann sa vle di, kisa k vin pase? E m te okipe, m t al travay. M t al travay. Non. M t al travay. Non, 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 non. Ou pa travay tout jounen an. Ou gen 8 èdtan ou travay, pa fè sa. Ya, m gen 8 èdtan, men m gen 3 toulno. Sa ka rive nan toulno ou te envite, nan moman ou te envite m nan m te nan travay. Ok. Bòs Mayko, m konnen, sa fè ou gentan ap defann ou nan Islando la, konprann? Ou wè Islando ap ban m manti, ap pase akote. Nou pa atake, non, nou pa atake vi pèsonèl, nou pa atake vi pèsonèl. Se kesyon ou pè. Ou konnen lè m pran w, lè m pral pran w. Se pa la m konnen Islando, Islando se yon nèg, se yon nèg ki toujou kòmsi sensè a madanm ni. Non, ou pa tande sa m di w. Bòs Mayko, w ap sere kò w, fò w parèt wi. Non, pa gen pwoblèm. Parèt. Islando se yon nèg ki sensè a madanm ni. Hey! Yeah man. Islando se yon nèg ki sensè a madanm ni, pandan misye sensè a madanm ni an, e se yon nèg tou m konnen, lè w wè l pa afiche madanm ni kòmsi nan lari tout kote, se pa paske l pa renmen madanm ni, ni se pa paske l pa bay love la, ou konprann, li bay love la kòmsi nan yon moman kote ke li dwe afiche l, li afiche l, men kote ap mache pou l ap mache a yon fanm afiche l afiche l, li pa fin bèl, paske jan l di l la, jan l di l la, gen nèg ki pral kraze relasyon avè bouch yo nan nenpòt ki fason, yo pral sanse denigre nèg la nan nenpòt ki sans oubyen yo denigre fi a pou jwenn yon mwayen pou kraze relasyon an men se pa paske l pè ni se pa paske l pa kwè nan li. Bòs Mayko, Bòs Mayko, se dwa m, se devwa m. Se vwa m, se devwa m pou m chèche enfòmasyon, ou konprann? Paske mwen m pral pran w, se wout w ap fè la pou lè m pran w, pou m pa atake w, fò m atake w. Paske misye li menm li byen reponn. Mwen menm ou mèt atake m, paske nan vi m pa gen, pa gen anyen k kache. Ou konprann? Vi m, vi m se yon liv ouvè, ou konprann? Ou mèt ap sere w ap vin nan show a, ou mèt, ou mèt, ou mèt ap, ou pa Islando vini. Islando, ou mèt, ou mèt ap sere w ap vin nan show a, ou konprann sa m vle di w la non? Pa gen pwoblèm. Bòs Mayko, W ap defann misye nou pa gen pwoblèm. Nou pa paske gen anpil moun k ap mande pou nou rele yo la, pou nou pran yo la. An nou pran lòt moun toujou Bòs Mayko. N ap pran w. Ou mèt ou mèt kache m rele w pa vle vini, m ap pran w kanmenm. One love. Pa gen danje. Pa gen cho, pa gen cho. Ok. Pa gen pwoblèm. Jidson Germain n ap vin sou li. Ok. Ok. Islando, Jidson Germain ap vin sou youn nan nèg nou konnen k fè anpil lit. Ok. Islando. Jidson Germain. E. Atis pam sa gen la. Monchè swa lè w tap rele m yo menn, m tap kondi se jis tande m tap tande live la. Se lè m anba limyè yo m te reponn ou menn. So, m oblije fò n al bay lè a kanmenm. Kounye a m fin pake m ap mache. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Islando frè pa m sa gen la? Nou poze frè m, n ap swiv. Ay salye mesye m byen kontan mwen. Ah non, ou gentan salye avan monchè. Bon wè, m gentan di w atis pa m monchè sa k ap fèt. Monchè m renmen inisyativ la menn. So, avan tou fò n salye tout moun ki anba live la. Pase depi m moute la kounye a l son lòt bagay. Konprann? Ayiti, Kanada, Lafrans, Etazini. M salye tout moun nèt. Konprann? M salye tout moun nèt. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Jit, Jitson. E m panse nou ti tan, ya, ya. M panse nou ti tan menn, so, ou pral gon gwo bagay nan men w. E pa paske l poko gwo non. Men il sifi ke mwen m ap ba w kèk konsèy de show a. M poko menm prale de zafè Islando, de sa k ap pale yo, ou konprann? M swete ke ou gon ekip ki pwofesyonèl de sa n ap fè a. Pa, pa fè l pou kò w sèlman. Konprann? Mande konsèy, ekri ribrik yo. Men se l ap pi bèl lè sa. Ou konprann? Pa jis rete w fè yon bagay ap enpwovize, enpwovize konsa. Ap toujou gen enpwovizasyon ladan l wi. Pase pral gen kesyon. Depi gen kesyon, pral vin gen enpwovizasyon. Men m swete ke ou gen ribrik ki ekri nan sa w ap fè a. Si se yon bagay ok w ap fè pou blag konsa w jis ap di yon tan ok men si w vle fè yon bagay ki pou dire. Non, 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 tout bagay ekri, ou konprann? Enben ok, se byen, se byen. Ya. Vini, Sando. Si se bagay jwèt li te, m pa t. Ya, non, non, bon, m konnen nou pa gen tan pou nou ranse, ou konprann? M konnen nou pa gen tan pou nou ranse, ou konprann? Depi w yon kote, epi tou, men, m kwè se yon jeni k ap fè sa k ap fèt la, men, paske se yon piti ke m gen anpil respè, nèg ki panse, men, m swete nan 2, 3 jou, ou konprann? Non, ou panse plis ke mwen. Ou panse plis ke mwen. Non, non, pa fè sa. Pa fè sa. Ou konprann? Se enspirasyon nou tout. Ou konprann? Pa yon bagay ki lòt. Ou panse. Ya, ya, ou konprann, se. Ou panse li panse plis ke ou, sa li bay yo ekilibre. Chak moun gon ba, chak moun gon nivo ou rive. Jan jan la pa rive nan. M rive nan nivo pi respekte paske nivo diferan. Ok. Ou wè sa m di w la? Islando se yon nèg m apresye anpil wi Jude. Misye panse, misye gen sa, ou konprann sa m vle di la non? Misye gen sa lakay li. Pa gen pwoblèm. Men misye ban m anpil ti manti, ou pa sispèk sa? Bon, ou konprann, misye se frè m li ye, bon, se zanmi m, men se yon nèg ki trè pozitif tou, ou konprann? Sa m di w, m pral ann fon ti ale nan li, men se yon sipò, e renmen m renmen inisyativ la w ap fè a, w ap moutre gen moun, ou konprann? Pase gen anpil moun ki panse, bon, anpil nèg ki chile, moun ki pa edike oubyen se moun ki konsa konsa, e se manti. Ou konprann, w ap moutre ke, m swete ke ou vann kilti a, ou vann valè a pi gran. Pa e sa k fè m te di w sa an prive deja. M te di w pa eseye fè yon bagay pou Santiago a sèlman. Ou konprann, montre ke w ap vann Chili, w ap montre sa ki enpòtan ladan l. Epi tou, pa twò kwense bagay la, pa fè l pou yon bagay blag blag sèlman, ou konprann. Si w ap fè yon bagay, met granmoun sou ou. M wè gen anpil nèg avè w, sa m di w mete w gen yon ekip avè w, ou konprann. Pran konsèy, mete fanm nan ekip la tou, ou konprann. Chak lè avan w al fè l, sitou ou ka gen lòt moun ki chita ansanm avè w pandan w ap fè show a, k ap poze kèk kesyon tou, jis bat pou w atire plis moun. Epi pi gwo bagay ke m pral di nou, m ta pral di w li an prive, men pandan m jwenn ou la, m ap tou di w, pa bwè nan bagay tankou nan lat n ap bwè a, n ap fè yon reklam pou gremesi. W ap bwè a, si w ap bwè a, bwè l nan yon vè pito. W ap bezwen sponsò ki pou vin sou ou, men w pa ka, pandan w kenbe l la, w ap vann li, w ap montre tout moun sa w ap bwè a, w ap fè show pa w la, moun nan pa peye w pou sa, w achte l pou kòb ou. Ou konprann sa m di w la? Ok. Ok, konsèy nou chak konte. M kontan sa, m renmen sa dèske w pa. Non, non, non. Ou konprann? Sa vle di gen bagay menm si m ta pral di w li an prive kounya m ka toujou di w li la. Ou konprann? Mwen Islando ap byen pase e misye Islando se yon bèl bagay. Bagay show off afiche mennaj y ap fòse nèg la men se bon. Bagay sa oblije rive lwen. Nèg la yon boul bòlèt. Jude, ban m yon kesyon. Jude. Ok, kounya la. Ya frè pa m. Gen youn nan bagay m konnen ki priyorite pou ou, Wanament, se youn nan kote ki priyorite pou ou, pa vre? Alèz. Isando sot rive sou pwen, Isando te ale Ayiti fwa dènyè yo la, Isando parèt, li pat jwenn vil la nòmal menm, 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 se youn nan pwen ke lè misye ap pale ansanm avè m ki touche m, m panse ke ou tap tande. E m panse ke se youn nan pwen ki sansib. Ou wè m gen kas nan zòrèy mwen pou m te tande show a menm. M panse ke se youn nan bagay ke pou nou ta panse pou li, nou menm ki jèn, nou menm ki jèn, ki sitou ki aletranje, ki pati, bay, bay, ou konprann sa m vle di la. Ya, ya, m ap tande w frè m, ya. Ya, m ap pale, m ap tande w, m ap pale. E, pa rapò de sa ke Isando Joseph t ap di a pou vil la, e ki ou menm ki sa, ki koreksyon, ki sa ke w t ap pote, ou konprann sa m vle di la, paske nou konnen ke lè n ap gade, e n ap gade tankou anpil jèn ki sòti, pa egzanp, tankou ou menm, tankou Gabo, tankou Isando, tankou Jan Jan Lajan, tankou Bòs Trazwa, Mistè Joseph, anpil toujou. Ou pa nan bezwen site. Konprann? Tout jèn ki pati. Tout jèn yo ki pati. Ou konprann pou sa, pou sa ke, ou konprann? Paske nou p ap ka site yo, nou p ap ka site, nou p ap ka site yo. Ou konprann sa m vle di la non? Paske nan moman la, anpil jèn ap kite peyi a, m pa ap swiv sa. Ya, ya, sa son bagay men. Toutan Marc Islando ap pale an prive de sa, monchè. Ou konprann? E kòman w santi, kòman w santi, kòman Ki sa ke w ta pote apwopo de sa k ap ravaje Wanament lan? Kriz k ap ravaje Wanament lan nan tout sans ke Isando ta pote pwendvi pa l. E ou menm? Bon, Isando li menm, li pa t vle pale, bon, ou konnen chak nèg gen fason pa yo, sistèm pa yo. Men monchè, m p ap ba w manti, gen anpil sa nèg yo te ka fè a ke menm mwayen ki fèt nan vil la. Nèg yo gen kòb y ap ranmase lajan chak lendi, chak vandredi. Yo gen kòb y ap ranmase nan mache. Yo gen kòb y ap ranmase sou pon an ankò, moun k ap soti Dayabong. Sa vle di nèg yo gen anpil mwayen yo te ka. Nèg yo pa bon. Fò m di w byen natirèlman nèg yo salòp. Paske mwen nèg ki pa pè pale m ye. Mwen men pou sa, depi yon nèg konnen w gen yon bagay ou pa ka tande. Mwen pa mete m ladan, ou konprann? Nèg yo salòp. Epi tou moun yo pa konn chwazi. Bon dayè moun Wanament pa konn vote toutan. Yo menm yo jis vote. E konsa yo toujou fè l. Yo vote yon slogan, yo fini. Yo tande yon moun di sesi sela, yo pran l, yo pa bezwen konnen pi devan. Ou konprann? E jiskaprezan ou wè yo tolere tankou kòm Ayiti moun yo konn ap di se yon peyi tankou gen mistik, tankou se moun yo mare ki rete chita. Ou pa konprann non. Ou pa ka fè, nou pa ka pouse bak n ap fè. Konprann? Kòm mwen m gen 3 zan, ok, m al nan 3 zan m kite vil la. Men Sando, tout nèg ki ale la, yo di m se pi mal li vin pi mal. Li ta dwe vin pi bon. Ou pa konprann sa m di w la non? Sa vle di yo jis rete, yo tande moun ap vote, yo vote. Men yo pa janm konnen, yo pa, yo menm yo pa bezwen konnen. Sa vle di moun pa nan men tout moun konnen sa, sa vle di depi w gon slogan la, ou bat la, ou avè yo, se sa yo fè. Yo pa bezwen konnen ni kòman w ap jere fwaye w, ni kòman w ap jere alye w, ou konprann? Yo pa bezwen konn bagay konsa. E premye bagay pou yon moun ka jere, ou sipoze ka jere alantou w. Ou sipoze ka jere fwaye w. Chèche konnen moun sa a kòman l ap viv. Ou konprann? Moun nan pa bezwen gen milyon, e pa anyen lè m di w, e pa kòb ou bezwen nan men moun nan. Men avan ou pral pran yon moun ou mete l chèf, se pou w chèche konnen moun sa. Ki mòd de vi li menm l ap mennen. Ou konprann sa m di w la? Se sa ki enpòtan men se domaj moun yo pa fè l konsa. Bon, m eseye konprann ou se yon jèn ki pozitif. Ok, ou son nèg ki pozitif, nou konprann ou. Gen anpil moun k ap mande pou nou rele la, nou pral rele lòt moun. Nou kontan dèske w te pote pwendvi sa a pou nou, ou konprann sa m vle di a, yon nèg k ap panse anpil, k ap konseye jenès la, e m konnen Islando son nèg ki renmen, pa vre Islando? Ah monchè, misye se frè m. Sa e, pa, Mister Jos di m a lide m pa gen pwoblèm, Rosiny salye. Antouka men m swete n kenbe la non. Ou wè Islando e frè pa m, wè m pa ko fre l, sa vle di wè. Men a son nèg ki pozitif ye men. E fò m di w byen, e son nèg nou toujou gen konsèy pou lòt an prive, ou konprann? Sa vle di nenpòt bagay misye pral fè, l gen dwa toujou rele m, m gen dwa toujou rele l. M swete tout nèg kenbe la menn, so ban m di. Ya, m ap tande w. Ya, al pran Rosny di konsa l vle antre nan live la nou pral jwenn li paske sonje Mister Jos rele w a li nimewo 2, pa gen pwoblèm. M tande l mwen, antouka. Ya, pa gen danje, Bòs Mayko, antouka mesye tout nèg kenbe la. M swete nou bon dimanch mesye. Kenbe la mesye, m swete nou bon travay. Se te yon plezi. Milou ak Kecha, bon bagay, m ale. Frè m bay Jono. One love. Se te yon plezi. Ok, Sandra èske w panse n ap pran lòt moun? Rosny N ap pran yon dènye moun. N ap pran yon dènye moun, yon dènye moun. N ap pran yon dènye moun, yon dènye moun, yon dènye moun, Rosny ap soufri depi lontan. Men m pa wè Rosny la non. Ban m wè Rosny, Rosny. M pa wè Rosny. M pa wè Rosny, Rosny, Rosny m pa wè w non, m vle rele w m pa wè w. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, l pa an mezi. Ok, pa gen pwoblèm. DJ Vadou jere nou non. Bon, Islando m panse ke m panse ke jodi a m fè anpil jalouzi. E jodi a anpil moun wè sa k Islando a paske tout moun se Islando y ap rele, tout moun se nèg yo la. Non, se sa m di w. Menm si w tapaj w ap fè fey nou li pozitif. Paske pafwa w konn rete w fè yon blag konsa konsa, epi rive sou yon moun, sou yon moun kòmsi bagay la te rive. Epi sa w tande w gentan gen yon ènmi la wi. Anvan w fè yon bagay kòmsi reflechi. Gon seri de bagay nèg ap lage sou Facebook pafwa, m gade bagay yo m souke tèt mwen. Ap gen de twa moun sa te rive kanmenm epi moun sa vin yon ènmi pou ou. Mwen wè sa m ap lage, nèg biw la ap sòti, nèg biw la antre, nèg biw la antre, Bondye fè nèg biw la soti an byen, antre an byen. Kòmsi m pa lage anyen ki sanble ak bif menm. Ki sanble ak bif, ki pou, ki, ki, ki pou tankou, ki pou pwoblèm, ki pou yon pwoblèm lè moun nan. Si e kè Janjan lajan nenpòt zanmi m fè yon bagay ki pa bon. M pa kwè ekri an sere m di sa non anba kòmantè menm map di yo men sa w fè li pa bon wi. Ok ok ou son nèg ki klè. Jan e kè lajan an lage yon bagay yè m di a vye jès wi atis. Ok se sa. Aprè yon ti tan li retire l. Li retire l pa gen pwoblèm. Mwen menm tou m te konsa te rive an ok. Mister Jos di m non epi. Ou retire l menn. Sa vle di kote w fè erè a m tou drese yon fwa. Konprann? Pi gwo pwoblèm m gen ak atis yo nan vil la tann mwen. Menm si m konnen sa m pral di la anpil nèg ka di se egri m egri de yo wi. Men mwen poko janm fè sa. Afè pou nèg ap depanse lajan achte rad la menn. Ou antre nan shop la ou achte rad la, sa vle di shop la deja fon bon avantaj sou ou. Epi wap fè reklam pou shop la ankò menn. Men sa m pa apresye menm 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 Ok, se byen. Tou dènyèman la m sot nan shop. M fè foto ak bagay yo. Kote k make mak rad m ta mak bagay m te achte a. Se foto m remete anba ankò m kouvri wi. Ou pa fè piblisite. Sa vle di m pa yon chantè, m pa yon bagay, men atis m ye. Depi ou atis pou tout, lè w atis, ou pa atis kon, e pa paske w yon chantè non. Depi w gen 3, 4, 5 moun ki renmen w, ou atis pou yo wi. M deja gen fanmi m ki renmen m, zanmi m ki renmen m, sa vle di m deja yon atis wi. Komsi m pa, komsi m pa valorize yon shop ke m ap depanse pou m achte pou li. Lè w fin achte sa yo di w tchaw gracias epi m ap pibliye sou Facebook poukisa? Ok ok. Se byen, m panse ke se yon nan modèl pou jenès la, ou konprann sa m vle di la. E sa menm menn. Se nan modèl. Pa egzanp, ou sot nan shop la vrèman vre. Ah monchè. Bèy ki sou ou a, y ap wè l sou ou men e pa kòmsi ti etikèt ki make tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay la, kòmsi pou tout moun wè w sou ou soti nan tèl bagay. Ok. E ki dènye konsèy ke ou ta ka pote pou jenès ki anndan Chili a menm? Ki konsèy ke ou te kapab pote? Pou jenès ki anndan Chili a, e pa lòt konsèy ke ekonomi menn. Fè ekonomi, jan m sot di talè a, pa panse gen nèg ki gen 9 an la, 5 an, 1 an, menm 3 mwa menm. On nèg ka gen yon mwa ou vini ou gen yon jou, ou dwe respekte nèg ki gen yon mwa wi. Nèg ki gen yon mwa li ka moute tren li menm sèl, li ka ale tèl kote li menm sèl, li konnen li pa sipoze pran bis pi moute kòmsi pi annik mande pèmisyon li moute konsa. Li konnen li gen yon ti kat nan men li ki gen yon kantite kòb li pase li moute la ou dwe respekte. Bay yo son echèl yo ye. Yo kite nou anpil nan sans sa wi. Wi menn. Bay yo son echèl yo ye. Se pou kòmanse nan 0, 1, 2 ou moute. Men lè ou vini, lè ou vini kòmsi ou wè nèg la gen 5, 6 an ou gentan vle menm jan avè l. M pa garanti nan mwen zewo pou y tounen. Bak ou pou y fè wi. Wap fè bak. Ou pa gen rezi mwen zewo pou y fè, mwen zewo, mwen 1, mwen 15, epi ou pa janm anyen nan vi w. Epi sa w tande w ap di Chili pa bon, Chili pa bèl, e pa vre. Presipitasyon nan bagay. Wè Chili, menm yon moun kap touche salè minimòm nan w ka jere vi w Chili. Wè. Wap touche salè minimòm, wap chache yon chanm kay nòmal pou rete ladan. An ou vini ou jan jan lajan nan apatman, ou fenk vini ou gentan anvi rete nan apatman. Wap krake monchè, ou pral travay sèl pou peye kay. Wap fè bak, wap peye bil. M panse ke anpil jèn kap tande, m panse ke Gen nèg m konnen, gen nèg m konnen. Mwen zan, m se yon nèg ki fache ak m sa e biznis pa w. Vi an m pa depan de moun. Menm lè w konnen w fenyan, w renmen kouri, ou pa bon nan goumen. Vi an m depan de mwen. Veye w lè sa w di yo paske w pa bon nan goumen. Non. Non, ou pa bon nan goumen, m konnen nan kouri. Gen nèg la sa w konnen y ap fè. Yo bat lakay Jan Jan Lajan jodi a yo fè yon semèn. Jan Jan Lajan di a yo m gen madanm m pa ka, m pap ka kenbe konpa sa non. E fò w chache yon lòt bagay. Nèg la fè tout rès vi a konsa epi tout sa li fè achte rad. Ap live bwè klèren bèy sa yo a, di wap byen pase, ki rezilta? Oken rezilta. Oken rezilta monchè, ou pa konnen kòman fanmi yo ye anyen epi wap di wap byen pase. Byen pase a se fanmi yo dabò ye frèm. M dakò ak sa w di a paske. Non byen pase a e fanmi yo dabò menn. Imajine w, menm gen 2 zan chila kon bagay biw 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 nèg biw la sòti, nèg biw la bwè eskoudo, nèg biw la fè yon pakèt bagay. Si m pa t ap jere yon bon chemen, ou t ap ka kenbe konpa sa? Yon nèg ki gen pitit, ki gen yon fanmi ki sou kont li. Pale paran m kòmanse pa kapab ankò. M panse ke se enpòtan ke pou jenès la. E sa fè gon kouzin an mwen lè ki te rele m ki te mande m, ki te mande m èske se sèl pou biw la m ap travay, m di manzè pa fè m tenten konsa, papa m ki voye m chili p ap mande m kaka konsa. La menm kanpe manzè m bloke y. M panse vi pèsonèl ok. Yeah man. A vle di on moun popilè mèt la, yo toujou ap chache anba w pou yo wè sa k pa bon an pou yo gagote w wi. Men nan dezan m gen dewa la, on sèl kouzin an m ki te oze di m on bagay konsa on jou wi. Nan fanmi nou. Yeah. E manzè, manzè nan lòt peyi ki pi avanse ke Chili, m pa t janm konn rele li mande yon goud yon jou. M poko te janm rann okenn moun sèvis. E sa ke m di w, e sèl papa m gen ki li k manadjè m, li k bòs m. Depi m gen lespri e sèl li k ap travay. Pi gwo sakrifis a manman m fè se vre, li fò. Mete w sou tè a. E sa menm, men e papa m ki fè tout bagay pou mwen. Ok, m panse ke Isando, apwopo de tout sa ke w di a, m panse ke anpil jèn ka aprann de sa. Non, fò jèn yo tire yon leson. M pa bon nan goumen se ou men m gon pakèt zanmi m gon pakèt zanmi m gon pakèt zanmi k ap pare kou pou mwen. Men yo konn y nan travay, yo nan ka ba yo bat wi Isando. Men nan lè yo nan travay la m travay tou. Non, m fè 2 goumen, m fè 2 goumen deja, m pèdi yonn, m pèdi yonn, m genyen yonn. Ou pèdi tou lè 2, ou fè 3, ou fè nil nan yonn. Ok, Isando, bon nou rive nan yon lè ke nou pral lage, nou pral kanpe cho a, nou wè L'enfant de la promesse branche la, kòman w santi w menm tout fanatik sa yo k ap swiv ou, ki toujou rete konekte avè w, sa w ap di yo? Ban m di w, m pa etone pou moun yo k konekte a non, paske m te deja konn yo t ap toujou konekte. Paske se sèlman ou menm y ap rele, menm la w pa rele. Depi se nou ki la, e pa mwen pèsonèlman. Non men se sèl ou nèg bi ou nèg bi ou la. Depi se nou ki la yo t ap toujou konekte. So, m ap toujou fè plis efò. Tout tan m gen plis moun k ap swiv mwen, kòmsi se plis efò m gen pou m jere yon bon chemen. M p ap presipite men fè sa k pa sa. Sa vle di jounen jodi swa m Veyikil m gen nan moman e sandal anm ak tenis anm senpleman. Si w wè m poko ka achte yon bisiklèt, m ap tann lè ranm. E pa paske m gen anpil nèg k ap swiv mwen kòmsi m achte machin m fè yo wè. Non, pa gen bagay konsa. Fè wè a, e moun nan e wi swiv, e wi swiv dabò wi. E pa sa w genyen an non. Ki chemen? Èske Islando vole deja? Èske Islando nan kadejak? Èske Islando nan yon seri de. Non! M gon vi kòmsi menm pral gen 31 ane nan mwa sa la. M poko janm gon move antesedan. Menm menm vi menm vi m nan peyi ankò, kote ke m pat konnen lwa peyi a, jiskaprezan m poko janm gen pwoblèm ak chèf. Lè m wè chèf sa atè m mete tèt anm. E lè yon moun pile m nan lari a mèsi m di w. Men kilè w te fè nan bon lakou wi? Monchè, m fèt nan yon lakou. Si m te vle pa bon, m pa t ap bon. Pase depi m fèt m lib. Bon, papa m jis di m wa depi m soti m wè i dizè diswa, m ka dòmi kote m ye a. Pase lè m ap retounen m al lakay mwen nan dizè, onzè ann Ayiti, m ka resevwa chòk. Si m te vle, m te ka kòmsi pwofite de sa, de konsèy sa. Epi m ale chak kote m ale, m dòmi, m fè sa m vle, pa vre? M leve m wè paran m depi 8 è di swa e nan kabann. Mwen depi se pa nan bal Tropicana m ale. Depi 9 è m sipoze lakay an. Si m pa lakay m tou pre lakay la. Se byen, se byen, se byen. Ok. Anpil mèsi. E m panse ke anpil moun jwenn nan Islando yon jèn, konprann, misye gen de bagay ke li di ki rive sou mwen, ke m apresye l, anpil moun apresye Santiago, anpil moun ki lòt bò apresye l. Islando, mèsi. Jodi a se te yon plezi pou nou t avè w. Non, tout plezi a se pou mwen l ye, freo. Paske m te gen anpil bagay m t anvi degaje, m pa t jwenn opòtinite. Ok. E m disponib pou nenpòt lè. Pa gen pwoblèm, m panse ke. M disponib pou nenpòt lè, nenpòt lè w bezwen m rele m, mwen m toujou gen koze. Nou pa gen pwoblèm. Paske Bondye toujou mete bagay nan mwen, m toujou pale avè l. Islando, m panse ke s on moman ke jodi a la gen tout lòt plizyè moun ki t ap swiv nou, ke m panse y ap, moun ap gen chans pou yo wè lòt moun yo, ou konprann sa m vle di a non Islando. Mèsi dèske w te ansanm avèk nou, mèsi dèske. Ebyen, mèsi a ou menm dabò e mèsi a piblik mwen an. E se te nèg biw la. E jodi a dimanch. Jodi dimanch. Sak gen pou yal travay demen, metrize bagay yo, pa tèlman bwè anpil pou nou rive alè nan travay nou demen, paske san travay pa gen vi. Ok, pa gen pwoblèm. Isando, si nou fè yon ti montre DJ a lap bon wi. Non mèt lage wi DJ, nou fin di sa. One love, one love, one love, yon lòt fwa ankò tout fanatik, tout zanmi ankò, biw biw. Mèsi.